E wi, finalman, e pa rapò a mesaj ke w te vle voye a, se kisa egzakteman menm ki te monte fristrasyon, kisa w te vle fè pase menm? Mesaj m te vle fè pase, m te vle fè yon apèl a la nasyon pou ke tout Ayisyen mete tèt yo ansanm pou n fè yon sèl, blan pa zanmi nou, blan ap mete nou nan goumen, ak te met ti kòb nan men nou pou yonn nan nou tiye lòt, pou ke nou pa janm antann nou. M rele tout Ayisyen jodi a pou ke aletranje e Ayiti e aletranje pou nou fè yon sèl, pou nou fè yon feso, m mande pou ke gouvènman ayisyen ki pral konstwi la, pou ke nou met tèt nou ansanm, pou nou ba dyaspora plas yo pou yo envèsti nan peyi a, pou nou mete yon mezi de sekirite, pou ke yo pran konfyans, pou yo. Nou se Machann Zen Ayiti. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. E bonswa mesye Asalos. Bonswa zanmi. E jodi a nou lakay ou. E m panse nou pral gen kèk kesyon ke nou va gen pou nou adrese a ou menm. M panse ke w ap an mezi pou kapab reponn nou. E kòm sou rezo sosyo yo, sou anpil nan yo, gen de bagay ke nou wè, nou menm nou ta jis vle konnen yo afon. E sitou wè dabò m rele w Asalos, se pa rapò a se bagay sa m wè k ap fè aktyalite. Men se ki vrè non w menm? M rele Soufran Clervéus alyas Kèkito Nèg Obòy. Waw, se Nèg Obòy? Yeah. Ok. E kidonk ti non gate ba w se Kèkito? Wi. E pa rapò a evènman ki te gen jou pase yo, kidonk nan fineray prezidan an, te gen plizyè reyaksyon ki te genyen. Se kisa ki te motive w pa rapò a reyaksyon sa yo? Sa ki te motive m, se paske m wè blan yo vin fè sanblan ke yo pran pòz inosan a yo, pandan se yo menm ki nan konplo pou asasinen prezidan an. Apre prezidan fin fè alyans avèk anbasad Larisi, yo vin antann yo. Epi apati de lè sa a, E prezidan an rive pèdi vil yo, m wè nèg yo vin pran pòz inosan a yo la. Bon mwen m pat vle wè yo menm, m vèkse yo, m fè yo kite peyi a. Bon, m konprann sa w di la, e vrèman ka montre fristrasyon. E men gen moun ki konprann se kòmkwa se te bwè ou te fin bwè oudimwens gon bagay ki t ap pase a lespri ki fè w te reyaji konsa. Kisa w kapab di m pa rapò a moun sa yo? M pat bwè. M te gen sa nan pwojè m pou yo. M pat bwè, kòman m te ka fè bwè, m te sou epi m antre nan kote gen fineray yon prezidan epi m konnen moun, vrè moun yo m bezwen yo, m atake pa egare monchè. Ba timoun plis moun ki di sa e moun kap fè mizik pa okipe yo. Ok, bon, m vrèman konprann ou. E men finalman gen lòt divèsyon an, bon, m ka rele l divèsyon, ki ap fèt pa rapò a non sa kounye a la, paske gen anpil rezo sosyo ki tou pwofite pran e entèvyou ki te gen nan menm jou sa, pa rapò a sa w te di yo, k ap fè kòb avèk li, se ou menm kòman w konsevwa li ou menm? Bon, m tou lanse yon pinga ba nèg k ap fè mayo san otorizasyon m yo, paske m ap tradui yo lajistis, paske nèg yo pa ka pran imaj mwen pou yo fè ap fè kòb san yo pa kominike avè m. Nèg sa yo menm aletranje y ap jwenn sèvis, paske m bloke tout moun k ap fè kòb ak mayo m san otorizasyon m. M tou di nou sa, tout moun ki sou, k ap swiv mwen sou Facebook. Menm jan m dechouke blan yo, m dechouke minis ki te ansyen minis la ki te la, m dechouke chèf polis la, m ap dechouke moun yo k ap fè sa tou e m ap chèche gen anpil moun k ap fè mennen ankèt la pou mwen aletranje la, k ap travay sou dosye a. Se pou n pale avè m, kominike avè m pou m ban nou otorizasyon pou n fann bè a ansanm. Ok. E wi, finalman, e pa rapò a mesaj ke w te vle voye a, se kisa egzakteman menm ki te monte fristrasyon, kisa w te vle fè pase menm? Mesaj m te vle fè pase, m te vle fè yon apèl a la nasyon pou ke tout Ayisyen mete tèt yo ansanm pou n fè yon sèl, blan pa zanmi nou, blan ap mete nou nan goumen, ak yo met ti kòb nan men nou pou yonn nan nou tiye lòt, pou ke nou pa janm antann nou. M rele nou tout Ayisyen jodi a pou ke aletranje e Ayiti e aletranje pou nou fè yon sèl, pou nou fè yon feso, m mande pou ke gouvènman ayisyen ki pral konstwi la, pou ke nou met tèt nou ansanm, pou nou ba dyaspora plas yo pou yo envèsti nan peyi a, pou nou mete yon mezi de sekirite, pou ke yo pran konfyans, pou yo envèsti nan peyi a, pou tout moun kapab fonksyone. Nou bezwen lopital, nou bezwen sekirite nan peyi a, nou bezwen konfyans e respè, konsyans antre nou, pou ke peyi a avanse ansanm. Se tout bagay sa nou bezwen nan peyi a pou ke peyi a avanse. Ok, swit a entèvansyon machann zen Ayiti a, e lè inondasyon, ou sonje epòk sa? Wi. E nou wè ou te kòmanse fon bagay, di nou nan ki nivo ou wè bagay sa ye la. Wi, m wè gen, lè aprè entèvansyon yo, m wè gen anpil, gen aksyon k fèt e n ap atann plis bagay toujou. E m felisite nou pou sa n te fè a. Wi. E finalman, dènye mesaj ke w vle pote la, gen moun ki ta ka gen nan tèt yo kòmkwa ou menm, ou gen yon bi byen detèmine, yon bagay ke w ap kache dèyè do ke w vle fè pa rapò a it ke w vle fè la. Se kisa egzakteman ke w pral abouti a li menm aprè tout sa yo? Bon, n ap travay sou teren an, n ap avanse, n ap vann tèt nou pou n fè wè nou, e pou n rive kote nou bezwen rive. Ou konnen gen bagay ki pèsonèl, ou konnen n ap gade kapasite nou, paske nou deja gran deja, nou fè anpil hit nan mond lan la. Epi n ap travay, n ap rele tout moun, paske nou menm, nou disponib pou tout moun, nou se pèp ayisyen nou ye, nou pa gen pwoblèm, nou se, kòm di pèp nou ye, nou pou tout moun, nou disponib. Kidonk, finalman, pa rapò lè deyò Dayiti, kidonk, moun ki nan dyaspora yo, se pa rapò a sitiyasyon e konjonkti peyi a, se pa rapò a mesaj ke w ap pote tou, se ki mesaj ke w ta vle pote pou yo? M mande tout moun ki aletranje pou ke nou fon sèl, pou nou pa fè rasis, pou nou travay nan peyi a ansanm, pou nou ba peyi a yon lòt vizaj. M mande pou ke chèf ayisyen yo tou mete yon sekirite nan peyi a pou dyaspora pran konfyans pou yo vin envèsti nan peyi a pou plis moun kapab vini nan peyi a. Ok, se sa m te ka di. Bon, m panse ke nan minit sa yo la, èske, m panse gen anpil moun ki vle fè yon jès, jan yo konn di la, ansanm avè w, bagay sa, paske sa w fè la vre, li sanble Desalin, li sanble tout lòt ewo yo, paske nan mantalite an nou menm, nou toujou pè blan. Depi nou wè blan yon kote, bon, mwen menm dènyèman m t ap di sa, se yon bagay pou yo travay sou li, plis pase li ekri. Kote ke depi Ayisyen wè yon blan, kòmsi se yon pil bagay, men ou menm ou fè, ou moutre ke blan pa anyen. Se yon bagay ke Ayisyen, m panse ke Ayisyen ka fè fasil. E gen anpil moun kòmsi ki te vle ankouraje jès sa, si yo vle kontinye ankouraje, kijan yo ka kontakte w, oubyen kòman, eksetera. Paske kounye a la, se vre, medya a la, men se pa medya a ki reprezante w vrèman. Mezanmi, Bay rele blan, blan m wè blan depi yo rive yon kote tout ayisyen fou, menm si te gen 30 ayisyen yon kote yon sèl blan vini fè la diferans, m di gèt manman blan 18 26 78 sa e telefòn mwen yon moun ka rele m a kenpòt lè m toujou disponib ok telefòn mwen 37 98 26 78 a kenpòt lè w ka rele m dakò. Li gen moncash sou li? Wi li gen moncash. Ebyen ok. Raketè k konprann ou kapab fè kòb sou mwen m ap tradwi nan lajistis ok. E bon finalman la e. Nou konnen nou pa ka fè tout tan an. E si gen yon dènye mo ou ta ka di, se kisa l ta ka ye? M te ka di nou mèsi pou deplasman nou fè pou nou vin fè entèvyou avè m. M di mèsi a nasyon an k ap sipòte m. M di lemond, rete gade toujou gen plis bagay k ap vini. N ap goumen kont bandi, n ap goumen kontre tout vakabon k ap fè dezòd. Oke. E i rete sèlman pou m remèsye w, men avan menm ke m remèsye w, i gon mo m sonje w te di m ta renmen di m eksplikasyon pou mo asalòs la. Asalòs se moun gate, vye moun dejwe. Asalòs. Asalòs. Gèt manman w manje kaka. Ey you! Waw! Pa pale anpil. Gen lè w vekse w toujou. Ou vwayaje deja non? M ale Sendomeng, men bon m pa sou bay a blan men gèt manman w nan mouda manman w m ap pran. Se vrèman yon plezi, se vrèman yon plezi. Bon, pou gen yon ti presizyon, ou te rele non radyo vrèman? Wi, m te gen, m te gen, m gen 2 radyo ki te rele m, se radyo Alo Senatè nan Jakmèl, m gen Senatè Dozeni ki te pwomèt mwen 50 mil goud, bon, dapre li voye 50 mil goud la pou mwen jodi a la, m gen radyo Blue Star Canada, ki fè pa de mwen, ki m te pale nan emisyon ya 3 zè 10. M gen 2 radyo ki rele m an prive, ke pou m fè entèvyou avè yo demen si Dye vle, m gen avoka m, m pral konsilte avoka m, nou gen de bagay n ap fè, ou konnen bagay yo pa ka, bagay yo pa ti moso konsa ankò, bagay la se bagay lemond, ou konprann, m ap tann yo pou nou konnen kisa n ap fè, ok. Bon, machann zen di nou mèsi pou deplasman nou, e n ap rete solidè. Nou toujou premye wi. Lè dlo a, nou k te la anvan. Nou toujou vini, nou toujou vini. E nou toujou disponib pou nou. Pa gen pwoblèm. Se pou rezon sa a ki fè m pa kache nou. Nou vini kote nou rele m, pale avè nou. Epi nou pa gen kas pwoblèm, gen yon konfyans antre nou, oke? Ya. E ou pa pale ak blan yo, blan ap gade w. W ap di blan yo dènye bagay ankò? Gèt manman w. Hey, hey you! You, hey! Gèt manman w, fout nan ba. Gèt manman w, sa w chyen, manje kaka. Tchaba. Yo, lòt kote w ap tounen, depi misye fin negosye ak anbasad Larisi a, yo, Ameriken la te tounen. Yo, ki prezidan k ap mouri an Amerik la pou Ameriken pa konnen? Hey! Yo, gèt manman w. Go, go, go. Senyè yo ye. Gèt manman nou, nou fin fout nèg la, nou fout kill nèg la. You kill Jovenel. Bagay la non, bann asasen kèk nèg. You kill Jovenel. Yo konnen vòlè, yo konnen bagay. Wè sa, sou fon kouto nan manday. Li bay tout fòs li. Hey you, hey! Asalos, Malikong, Salaw, tounen bay la mesye. Kote m pran la? E mizè ap pase ou e katon la. Ou wè dwòl? M pa m pa pale nou. Si yo vle, m ap joure nou la, m pa p. Hey, Bann asasen. Nou konplis nan touye Jovenel. You kill Jovenel, you kill Jovenel. Anbasadè sa gen pou demaske la. Hey, you kill Jovenel. 37 peyi prèske kont nou. N ap pran nan men nou, bann vòlè. Nou kraze, nou vann nèg la. Nou pran pòz nou kreye jenès. Pou tiye yon prezidan an Amerik la konsa. Nou konn se dye nou ye, gyèt manman nou. Tiye prezidan konsa. Léon Charles la, Ti Claude la, anbasad. Konplis. Konnen sa. Nou pa wont. Chak chèf ki lage timoun, èske nou pa wont mòd politik?